Repiblik Dominikèn bay anpil avantaj pa rapò avèk Ayiti. E avantaj lan ki bò, se lè w ap reyalize pwojè yo, andwa yo, yo vrèman bèl pa rapò avèk Ayiti. M pa di Ayiti pa gen bèl kote, men bèl kote ki gen Ayiti yo, lè w al frekante yo, yo montre w se yon liks li ye, ou pa vrèman gen aksè avè l. Se toujou menm ti andwa yo nou oblije bay moun yo, dèfwa li vin la, li vin yon ti jan lasan. Bonjou, bonswa tout moun, depandaman a lè ke wap gade ribrik sa, map di nou byenvini sou chanèl pa nou an ki se Tchaka News TV, e byenvini nan nouvèl ribrik sa ki se yn kesyon. Jodi a nan twazyèm sòti a, nou genyen avèk nou Maestro Kerwill MK. San pli tarde, kesyon nou genyen pou MK jodi a pati konsa. Maestro Kerwill, Ki diferans ou fè ant filme yon pwojè, pou n pi klè yon feyton, ann Ayiti ak filme yon feyton an Repiblik Dominikèn? N ap tande w. Bonjou, bonswa tout moun, depandamman de lè nou branche emisyon an, jan nou konnen l deja, non pa m se Dalonso Philippe, ou ka rele m MK si w bliye non an. Se yon plezi pou m patisipe nan ribrik sa a ki se yon kesyon. Mwen m pran plezi, fò m di nou sa, mwen m pran plezi nan reyalize pwojè an Repiblik Dominikèn. Pou ti eksperyans sa ke m fè a, m twouve ke Repiblik Dominikèn bay anpil avantaj pa rapò avèk Ayiti. E avantaj lan ki bò, se lè w ap reyalize pwojè yo, andwa yo, yo vrèman bèl pa rapò avèk Ayiti. M pa di Ayiti pa gen bèl kote. Men bèl kote ki gen Ayiti yo, lè w al frekante yo, yo montre w se yon liks li ye, ou pa vrèman gen aksè avè l. Se toujou menm ti andwa yo nou oblije bay moun yo, dèfwa li vin la, li vin yon ti jan lasan pou moun k ap gade yo, paske yo santi se prèske se menm pwojè yo y ap gade. Poutan, gen anpil diferans, gen anpil nouvote nou konn pote nan pwojè yo. So, w ap wè an Repiblik Dominikèn, lè nou reyalize yon pwojè, moun nan di, yo, e pa menm ti kay la non, mwen la e yon lòt bagay. Ou wè moun nan di w nivo a leve. Poutan, ann Ayiti ou te ka jwenn yon bèl Airbnb. Men lè w al frekante yo, bon, yo mande w pil kòb. Tandiske la an Repiblik Dominikèn, ou ka book yon bèl Airbnb pou yon ti kraze monnen. Pa egzanp, w ap jwenn yon Airbnb a 50 dola, a 30 dola, nwit. E plezi m pran ankò lè m ap choute, se ke m gen dwa book Airbnb an pou 10 moun, pou 15 moun. Tout atis yo vini, epi sa w tande a nou frape. Moun nan pa gen pwoblèm pou l dòmi. Men ann Ayiti, si yon atis dòmi, ou konn tande manman l ap joure, manman l fache. Men an Repiblik Dominikèn, moun nan gen yon sètèn libète pou li kapab soti lè l vle. E grenn avantaj ankò k genyen an Repiblik Dominikèn ki pa gen Ayiti, se ke atis yo konn kite tounaj la a minwi pou l al lakay li. Epi w tande l fè yon driver oubyen li gen yon moun ki nan tounaj la ki ba l woulib pou l al lakay li. Men Ayiti, pou moun nan soti nan yon tounaj a minwi, ou ka tande yo tire sou machin li, vòlè brake l, yon pakèt bagay. M pa di moun nan lè l ap sot nan tounaj an Repiblik Dominikèn, li pa ka jwenn yon vòlè, e pa sa m di. Men li ra pou jwenn li. Se toujou enndriver dèfwa ou konn tande yo di w yo vòlè telefòn yo, men moun yo vin pridan kounye a, se ke lè yo nan machin nan yo fè plak la, avan yo moute yo fè foto plak la, yo voye ba yon zanmi yo, men kounye a li pi fasil pou si moun nan ta brake w, epi sa w tande a ou retwouve sa ke w pèdi a, men Ayiti si moun nan fin vòlè w, l ale, l ale nèt, ou pa ka jwenn li. So, tout sa yo se avantaj. Enkonvenyan k genyen an se ke lajan w fè a, li vrèman pa gen okenn valè. Lajan ameriken pa gen okenn valè nan zye dominiken. Pa egzanp, 1000 dola, ou ka fè yon 1000 dola, lè w chanje l, si w gen nenpòt 10, 15 moun nan pwojè a, kòb pou w ta ba yo a, li pa vo anyen vrèman. Paske lè l vin nan men moun nan, l pase rapid. Tandiske Ayiti, si w ta bay yon moun 200 dola ameriken, lè l chanje l, li ka gen yon pakèt kòb nan men l. Men an Repiblik Dominikèn, si moun nan chanje 200 dola, se kòmsi li pa t gen kòb nan men l. Li chanje 300 dola. M pa di l pa ka fè anyen avè l non, men kòmsi li pa gen okenn valè vre. Paske li pa gen anpil kòb nan men l vre, se yon bat je l pase. Paske li gen mwa kay pou l peye, li gen makèt, li gen sesi, li gen yon pakèt bagay. Men Ayiti, ou konnen nivo lajan ameriken an, jan ke yo, lè w gen lajan ameriken nan men w, jan ke l gen valè. Men an Repiblik Dominikèn, li pa gen valè. Sètadi, yo, ou travay anpil, men kòb la, yo, li pa gen okenn valè nan zye moun. M panse se sèlman ti enkonvenyan sa k genyen, epi dèfwa, moun yo konn gen plizyè tounaj tou, y al ladan l, li konn ba w ti reta, men Apa sa, m panse, yo, an Repiblik Dominikèn, gen anpil bon bagay konparativman avèk Ayiti, man. M pran feeling, se youn nan rezon tou ki fè m vin stab la. Paske m pran feeling an Repiblik Dominikèn. Ou konprann? Tounaj yo fèt pi fasil. Ou pa gen pwoblèm gaz Ayiti, lè w tande w pral nan tounaj, ou pa ka ale, ou gen pwoblèm gaz. Ou gen yon pakèt pwoblèm, men yo, an Repiblik Dominikèn, se tout ce qu'il faut. M panse se avantaj sa epi enkonvenyan sa pou mwen menm ki gen. Et voilà, n ap di merci à MK pour sa participation à la rubrique Une question. Mwen espere nou aprann de repons MK a. Si w dakò ak repons MK a, fè nou konn sa nan espas kòmantè anba videyo a. Si w pa dakò tou, bon, on est ouvert, ou kapab fè nou konn sa tou nan espas kòmantè a. N ale, randevou a la pwochèn avèk yon lòt atis ou renmen anpil. Se te avèk nou Dany. Pa bliye abòne ak chanèl la si w potko fè l. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou w pa rate anyen. Chak tan n lage yon nouvo videyo, yon nouvo kontni, ebyen w ap jwenn notifikasyon an. Pataje, like, epi envite zanmi w vin abòne sou chanèl la. N ale, randevou a la pwochèn pou yon lòt atis ke m konnen nou renmen anpil. Ale! Fò se chak wikenn w ap plenyen paske w pa ka jwenn yon bon espas pou rilaks ou ak fanmi w, zanmi w, an tout sekirite. Wè jodi a, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Wi, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Se sa m di, ou sipoze rezoud pwoblèm sa a. Paske Yumi's Bed and Breakfast gen solisyon nan de pla men l, ak yon bèl restoran ki deja pare l pou l reponn ak gou bouch fanmi an. E si w vle pase pi bèl moman nan vi w, w ap jwenn chanm ki konfòtab e klimatize ak tout akseswa. Gen sal de konferans e resepsyon, sinema an plen è, piscine sur le toit, hookah, jeu de cartes, e sa k pi bèl ke w t ap tann mwen di an, se apwopo de live DJ yo chak vandredi, samdi, pou vin enjoy ak fanmi w, vin danse. Pase depi jodi a nan Enpas Majò nimewo 17, Vivi Michel, Petyonvil, oubyen rele pou fè rezèvasyon pa w la nan 2 nimewo sa yo, 35 26 26 66 ou 38 62 70 42. Ou ka ekri nou pa email sou yumi'sbedandbreakfast@gmail.com. Yumi's, c'est là où tes rêves se concrétisent.